Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere tout moun byen, tout moun anfòm avèk Jezi. Se yon reyèl plezi pou mwen a chak fwa ke m jwenn chans m salye nou, sitou yon gran jou kon jodi a, ki se premye janvye 2022. Nou di tout moun bòn ane, bòn fèt, Feliz Año Nuevo. So, chak moun ki jwenn chans pou rive nan pozisyon sa, fò w di Bondye mèsi espesyalman. Dakò? E nou salye chak grenn konpatriyòt nou yo, Ayisyen, Ayisyèn, frè pa nou yo, ki toujou kolabore avèk nou, ni sa ki gen chans ban nou yon grenn abòne, e ni sa tou ki pa gen chans abòne ak chanèl la, men yo gen pou yo abòne. Se reyèl plezi pou nou, nou konnen a chak fwa nou jwenn chans pou nou pale avèk nou, se yon pi gran jwa pou nou espesyal dabò. Ok! Nou di mèsi anpil, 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 anpil. Pa bliye tout moun sipoze pran prekosyon nan moman sa yo. Gen anpil moun Ayisyen, Ayisyen, frè nou yo, ki gentan ale Ayiti nan moman sa kay wè fanmi yo, kay pase ti tan avèk fanmi yo, avèk mennaj yo, avèk fiyanse yo, avèk madanm yo tou dabò, nou di yo pran prekosyon. Ayiti se peyi nou. Men nou konnen kòman Ayiti ye, sitou nan moman sa, fò nou pran prekosyon. Dakò? Prekosyon an vrèman enpòtan pou nou kapab retounen vin kontinye travay nou ankò san pwoblèm. Pou lòt ane si Dye ve, lè konsa ankò pou nou toujou wè fanmi nou ankò, se yon reyèl plezi. E mwen menm espesyalman, e m di mèsi a tout moun, e m salye tout moun tou ki pa gen chans pou yo kapab wè fanmi yo nan moman sa, ni sa ki Chili, Brezil, nou menm ki pi pre toujou ki nan Repiblik Dominikani an, sa fè m mal anpil. Paske nou pa gen chans pou nou menm kapab ay wè fanmi pa nou yo, paske nou tou pre la. Men se pa fòt nou, e m panse paran yo menm yo konprann sa kòman lavi a ye. Aktyèlman m ap pale avèk nou la, mwen nan biwo, nan travay mwen la. Sa vle di ke ou oblije vin travay chak jou. Imajine w mwen m ap travay nan yon biwo kote m ap resevwa kliyan k ap vini chak jou, kliyan ap debake soti toupatou. La kounye a la, ou oblije rete yon pozisyon update, ya ou toujou la pou kapab fè travay la jan travay la ye a. Sa vle di lè konsa, ou pa ka deplase. M gen sèlman le dimanch ki se jou repo m, ki se demen si Dye ve m ap repoze lakay mwen. Se yon reyèl plezi pou mwen pou m kwaze avèk nou jodi a ki se premye janvye 2022 ki se premye jou nan mwa a, premye jou nan ane a, ya e ki se premye jou, hey, pou tout moun k ap viv nan lemond antye. Se yon reyèl plezi pou nou, aplodisman pou tout moun, felisitasyon pou tout moun ki lite, ki konbat. Kontinye lite, kontinye konbat, se pou sa ke m di nou bòn ane, bon siksè, bon sante, travay pou kapab avanse. Nou konnen nou menm nou vin pale de biznis espesyalman nan TLC. Yeah. Nou vin pale de biznis ki se TLC biznis moman an, Total Life Changer. Se biznis k ap bay anpil sèvis nan moman an la. Yeah. Yeah, ap bay anpil sèvis. E nou di chak grenn moun ki te gentan fè pati manm TLC, Total Life Changer avèk nou pandan ane 2021 an. E chak grenn moun tou ki te rantre nan biznis la avèk nou nan fen ane a ki se desanm 2021 an, k ap fè biznis avèk nou, nou felisite yo, nou di yo kenbe la, n ap avanse. Nou di chak grenn moun tou ki ap fè siksè nan biznis lan, paske jodi a nou vin pale de siksè, kòman ou kapab fè siksè lè ou ap fè biznis TLC a, kòman ou kapab fè siksè. Gen moun ki kòmanse ap fè anpil siksè, gen moun ki gen 2, 3, 4 mwa tou ki poko janm fè siksè, e gen moun ki gen yon mwa tou ki poko janm fè siksè, konsa tou gen moun ki gen 2 jou tou ki gentan fè siksè. Timoun kisa siksè a ye? Anvan m antre nan afè de siksè nou vin esplike nou an, mwen vle louvri yon ti parantèz avèk nou ki pa osijè de biznis. E m poko di moun pran kaye pou yo pran nòt afè de siksè a, men nan moman la m mande atansyon nou, atansyon nou kapab tande sa m pral di a. Li ka pa enpòtan pou ou, men li ka enpòtan pou yon lòt. Imedyatman ou kapab tande l, li ka pa itil ou, men ou kapab esplike yon lòt moun li, moun nan kapab jwenn sa l t ap chache a. Tande non, nou menm konpatriyòt ayisyen, ayisyèn mwen yo, k ap viv nan 4 kwen peyi a. Chak moun ale nan yon peyi lè chache yon lavi, espesyalman mwen menm nan Repiblik Dominikani vin chèche lavi. So, nou sipoze pran prekosyon nan tout sa n ap fè. Pa bliye bagay yo gen mach a swiv. Menm lè ke w pa jwenn yon moun k ap di w fè sa, fè sa, se pa pou di se yon lekòl w ale, men se nan lavi a w ye, lavi a menm pa bliye lavi a gen revè. Gen de bagay pou w aprann, pou w konnen kòman pou w konpòte. Granmoun lontan toujou konn di pwovèb yo, se 3 bagay ki ka koz yon gason pèdi lavi li pi fasil. M konn tande y ap di sa, yo di se 3 bagay ki ka koz yon gason pèdi lavi li pi fasil, ya, premye bagay la yo di se tè, Ya, dezyèm bagay la ou di se fanm. Eskize m dèske m ri. Twazyèm bagay la, bon, m wè ki sa l ye. M panse nou sonje wi timoun. Ok, yo di se lajan. Si pa lajan li ye, sa li ye a n a ranplase. Se 3 bagay sa yo mwen m konn tande y ap pale de yo. Ebyen, jodi a ki se premye janvye 2022 a ki se yon gran jou pou tout moun, Nou pèdi yon gwo potorik gason nou, konfrè nou, sòlda nou, zantray nou, ki se yon Ayisyen, e se yon kolaborasyon, ya, e yo fè nou konnen se yon gwo potorik gason, Ayisyen parèy nou ankò ki mete do misye atè. Sa vle di zanmanm yo, nou pa vin pale de sa la jodi a, nou vin pale de biznis. Jodi a nou pote de siksè, kòman w kapab fè siksè nan biznis TLC a. Men lespri m te pouse m louvri ti parantèz sa ansanm avèk tout moun te kap pase di nou sa de zòrèy an zòrèy. M panse nou tout tande e nou trè konprann. Just, sa vle di antre 3 bagay yo m sot di la, granmoun yo toujou di moun mouri pou yo pi fasil la, se yonn nan yo ki koz misye pa egziste ankò. Nou konnen lè yon moun e poko rive nan tan pou mouri, sa vle di se pa Bondye, se pa nan dat Bondye egziste kreye pou moun sa pèdi lavi li a. Sa vle di se tankou, ann pran egzanp tankou m te ka di se yon lanp. Nou gen yon lanp ki limen, ki plen gaz, yeah, nou gen yon lanp ki limen ki plen gaz, epi le moman gon van k vante, van an tenyen lanp lan. An nou di li etenn lanp lan. Nan bon kreyòl, li etenn lanp lan. La kounye a la, kounye a la, lè w gade ou wè lanp lan etenn, men lè w ap gade nan lanp lan, timoun nou konnen lanp Ayiti, men nou wè lanp lan, li genyen gaz ladan toujou. Sa vle di nou wè lanp lan genyen gaz ladan, li ka fè nenpòt 10 a 15 jou, men jodi a lanp lan etenn. Se menm jan tankou m te ka di nou, Potorik gason an mouri lè nap gade li nou wè se yon jèn gason ki gen vi devanl toujou men malerèzman enfiniman de pèn se pa vèy li nap chante nou oblije pale konsa mousye pa egziste ankò nan gran jou sa men misye te mouri nan yon lè bon m pa konnen jodi a nouvèl la tonbe nan menm antoulèka an pasan mwen esplike nou sa nenpòt kote w ye viv Ak onè, respè, sa ka fè w wè de grenn jou pi devan. Ann avanse, ann pale de biznis. Eskize m, lasosyete, se pa sa n te vin pale. Nou vin pale de biznis TLC ki se biznis moman an. Total Life Changer. Nou vin pale de siksè. Moun ki poko fè siksè nan biznis lan menm, yeah. Moun ki gentan fè siksè anpil, gen moun ki gentan fè anpil siksè nan biznis lan, yeah. Gen moun tou ki fè ti siksè. So, tout siksè se siksè. Ann pran egzanp, ou fèk antre nan biznis lan, ou jwenn yon moun ki di w li ta renmen antre nan biznis lan tou. La moun nan gentan tou fè 40 dola, la se siksè. Klè. Dezyèmman, ou fèk antre nan biznis lan, ou jwenn yon moun ki achte yon pwodui sou websit ou a, ou fè 20 dola. La se siksè. Klè timoun, ou kòmanse fè siksè. Twazyèmman, Ou antre nan biznis lan, TLC voye pwodui ba ou lakay ou pou konsome, ou vann nan yo, ou kòmanse ap fè lajan, la se siksè. Ou bwè pwodui yo, konsome yo, yo fè w byen, la se siksè timoun. Sa vle di, tout sa yo se siksè. Gen anpil moun ki poko janm fè siksè sa yo. M gentan ban nou anpil siksè la. Pi gwo siksè ankò ki gen nan TLC a timoun se lè w vin rive direktè nasyonal nan konpayi a, kote ke Ya timoun, just se pa de sa nou vin pale, nou vin pale de biznis. Ebyen se konsa timoun, siksè a li fasil pou fèy nan biznis nan. Kòman ou kapab fè siksè plis lè w antre nan biznis nan ki se TLC Total Life Changer? Ou bezwen prepare ou dabò, paske pa bliye nòmalman depi w antre nan biznis TLC, ou gentan kalifye pou yon antreprenè. Imedyatman ou antre nan biznis lan, ou tou yon antreprenè kote ke ou gen yon biznis an liy, kote ou gen diferans fason ou kapab fè lajan pandan w nan biznis lan. La nòmalman, si ke ou antre nan biznis lan, ou se yon antreprenè, kounye a la, ou pral prepare nòmalman Tout kote yon moun kapab wè ou, kit se sou WhatsApp, kit se sou Messenger, kit se sou Facebook, ya, tout kote moun nan kapab wè ou, Instagram, kounye a la moun ap gentan wè ke ou menm se yon businessman. Dakò? Just, ou menm pou bezwen fè siksè nan biznis lan, w ap prepare Facebook ou, ya, lè m pale de prepare Facebook ou, ou prale nan estati ou espesyalman, estati Facebook ou, w ap mete de pwodui, ya, w ap mete de pwodui TLC, w ap ekri de lide, w ap bay de panse, èske w konprann? Kounye a la, anpil moun pral vin poze w kesyon. Ann pran egzanp, mwen menm espesyal, kòman m te kòmanse, m te fè yon 40 dola avèk yon moun nan TLC, ke m te kwaze avèk sou Facebook. Just, mwen pran yon foto yon moun ki se yon moun vrèman, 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 vrèman koni. Anpil moun rekonèt moun sa. So, mwen pran yon foto yon moun, m ka lonmen non moun nan, m pa kwè sa ap deranje nou. Se Michael Guirand. Yon gwo atis, yon gwo potorik gason, ya, ki renmen mizik, ki jwe mizik. Just misye li menm, li nan.